Bon, dat sa moun nan fè m kanpe la, e pa pou dat m kanpe non. Moun nan pa janm vini. Ah. Yon peyi tou deja pa bon, w ap rele l ou pa ka jwenn li. Anfen. Ah, bèl manman, ah, jodi a nou kwaze. Kòman, Esther, sa w ap fè jodi a? W ap renmen avè m wi? Renmen avè w poukisa? Oh, dat m gen 2 mwa depi m ap koze ansanm avè w poko janm ka reponn a, m pa nan stil sa mwen menm, oh. Ah bon, te m di w, m pa di w m pa renmen jan de nèg tankou w. Oh, ki jan de nèg m ye cheri, oh. Ou vini chanje w, ou pa janm chanje w. Ou toujou menm jan, lè fini m di w m pa renmen nèg ki a pye w, menm yon bourèt ou pa posede non. Ou pa renmen nèg tankou w ki a pye? Non, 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 m pa renmen. Se sa w di m? Non, ditou. Eh, pa gen pwoblèm. Epi ou deranje m la, bye, ok, bye. Manman, manman frenk. Manman men mwen. Ou menm ankò? Cheri, ou konn sa w te di m? Ou te di m ou p ap renmen avèk nèg k ap mache a pye. Ok, kot machin ou pote la? Cheri, pase pye w sou Mercedes. Ou serye? Pase pye w sou Mercedes la! Pase pye w sou Mercedes la.